Bonjou, bonswa, kòman w ye? Mwen espere ou anfòm. Jodi an la, nou pral fè w dekouvri yon ti sekrè ki te gen nan WhatsApp ke w potko konnen. Sanzatann sa ka rive w epi ou panse telefòn ou an gen gwo pwoblèm pou sa. Men non. Se yon ti bagay ki trè senp kòm bonjou. Avan nou kòmanse, n ap mande w si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa a, abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè epi like. Apre sa, pataje travay nou an bay yon zanmi oubyen yon fanmi, menm jan videyo a itil ou an pou l kapab itil li tou. Dakò? Ann swiv avè m. Pran ti pasyans. Vwala. Nou pral monte sou WhatsApp. Monte sou WhatsApp, nou klike sou nenpòt non moun ke nou konn pataje audio, nou konn pale an voice. Nou klike. La, nou pral klike sou nenpòt voice ke nou konn resevwa oubyen nou konn voye ale. Mwen klike. Tès, 1, 2, 3. Wè la, vokal lan, li nòmal. Vokal la sou vitès nòmal li la mentnan. Ti sin 1 miltip sa n ap gade an. Sa se chak fwa ou klike sou nenpòt vokal lan, ti sin 1 miltip sa toujou monte. Sa sinifi vitès vokal ou an. Si ou bezwen tande vokal ou an pi rapid, avèk yon rapidite, ou klike sou 1 miltip lan, li vin bay, kounye a li vin ogmante a 1,5. La m pral klike sou voice lan, n ap tande, totalman l ap chanje. 2, 3. Tès, 1, 2. 1, 2, 3. Tès. Wè la, li chanje. Li gen yon twazyèm vitès ankò. M klike sou li, ki se 2 miltip. Nou pral wè la, vokal la pral chanje. Vokal la pral pli rapid kounye a. Se nan faz sa a pafwa telefòn ou an konn rive an. Ou konn panse se yon pwoblèm grav telefòn ou genyen, poutan se pa vre. Se trè trè senp. Ann swiv avè m. 2, 3. Tès, 1, 2. 1, 2, 3. Tès, 1, 2. 1, 2, 3. Tès, 1, 2. Tès, 1, 2, 3. Tès, 1, 2. 1. Mwen la, vokal lan trè rapid la. M klike sou li ankò la, li tounen nan 1 miltip lan sou nòmal lan. La, li nòmal la. M pral replay audio an pou n ka tande. Tès, 1, 2, 3. Tès, 1, 2. Ok, se sa m t ap montre nou jodi an. Alò, si nou renmen videyo an, nou renmen travay sa, e pataje travay nou an, epi like, kite yon kòmantè pou nou. Mèsi.